M ap tande. Rutshelle se chouchou pèp. Kiyès? Rutshelle Guillaume. Manti. Woy. Manti. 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 E sa m toujou ap di nou, nou pa konprann reyalite a. E, tande, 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 tande. Ou pa dakò. Merize, monchè, Merize, tande, Merize. Merize, pa konpare sa. Konbyen tan Rutshelle gen anndan makèt la? E pa tè k ap pale menm. Tande, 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 tande. E sa m toujou di w sa, tande, gen w ap fè, gen de diskisyon w ap fè. Zo e pa tan menn. Non, fòk ou tande, men pa di m sa, men s on atis, ou p ap di m e pou tan, s on atis. E pa tan, se son reklam li ye. Non, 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 men s on atis, s on atis zanmi, s on atis. Ki sa k fè w ap di konsa chouchou pèp la, e pa chouchou pèp. Kòman fè tout sa Rutshelle lage la? Tout bann nan, tande, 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 tande. Nou toujou ap voye monte nan menm bagay sa. Lè w se yon enfliyansè gen de bagay, lè w ap di li, gen anpil moun k ap tande l. Yo pral kopye l e yo pral fè menm erè. Tande, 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 ki pral fè menm erè sa. Tande byen. Yo pa gen okenn erè. Tande, Rutshelle pa chouchou pèp, kòman fè lè l lage yon bagay la? Si se pou kolaborasyon li pa fouti fè yon milyon moun. Pandan lè Bedjine lage yon bagay la nan mwens ke 24 è tan l gentan fè nenpòt 4 milyon, 5 milyon moun. Di yon bagay? Pa di m non. Di yon bagay? Pale m non. Ou wè la ou nètman varye de sa n ap diskite la. M pa varye. Kisa chouchou pèp kounye a? Ok, ban m pale avè w. Ou wè m ap diskite antre mizik, de sa yo fè nan mizik avèk chouchou pèp. Ann bay vag. Kisa k fè atis se pran mizik? Èske m mèt poze w yon kesyon? Wi. Bedjine gen plis ke 20 an, 25 an la l ap mennen a Kadilak. Kiyès? 20 an, 25 an, manti, 4 an. Pral nan 4 an. 4 an mennen? 4 an. Bedjine kòmanse ap Bedjine kòmanse ap mennen depi de 2021, 2020, 2021. Bedjine kòmanse ap mennen 2020, 2021 anndan makèt la. Ou gen plis ke 10 an ap mennen wi menn. Ou pa byen nan tèt ou. Ou wè sa m ap di w, ou varye, ou pa byen. M varye, ann ale. Ou varye, ou pa byen Merizier. Ou varye, ou varye. Bedjine ap mennen, tande, pa fè erè sa, tande, pa fè erè sa m di w. Fò w tande. Bedjine kòmanse mennen, Bedjine kòmanse mennen de 2020, de 2020 a 2025, sa fè 5 an, de 4 a 5 an. Kite pèp la reponn. Kite pèp la reponn. Aprè ap reponn la. Kite pèp, men kite m poze kesyon tou nou menm. M poko poze, ou pa ka di kite pèp reponn. Wi, pale non. E ou kite pèp reponn. Wi. Mwen menm. Mwen menm. Kite m pale avè w. Wi. M pral moutre w sa k chouchou pèp la, ou pa konn sa k chouchou a mwen. Wi, pale avè m. M bezwen konn sa k chouchou pèp la. Mizik. Ann ale. Kisa k fè chouchou pèp? Ki fè w gen fanatik e pa mizik? Mizik pa gen afè chouchou pèp, pèp la reklame w. Non, li pa konsa. Pèp la reklame w atravè de mizik ou. Pèp la reklame w. Wi. Ou pa bezwen fè anyen, pèp la reklame w. Kolangyèt Merizier ou manti. Woy. Ou manti. E sak chouchou pèp la menm? Zanmi manti. Ou pa bezwen fè shit. Manti. Pèp la reklame w. Barikad travay pou chouchou pèp ou manti. Se mizik ou se èv ou k fè w chouchou pèp. Ok ann pale. Ann pale. Se èv ou k fè w chouchou, se mizik ou k fè w chouchou pèp. E pa griyen koko, griyen bounda w ap griyen langyèt konsa devan moun chouchou pèp. E pa konsa. Ou ka yon chouchou pèp krèy. Men se mizik ou k fè w chouchou pèp. Sa w fè m konprann la? Ok, ok, ok. Ok. Tradui pou mwen chouchou. Ah m pa konn e ou k vin a mo la m pa ka tradui se ou k pou banm kisa. Ou pa ka tradui mwen? Non e ou k pou banm definisyon. Ou pa konnen, e konnen ou pa konnen sa. Epi mwen di w sa m pa konn sa k chouchou pèp la si se konsa banm definisyon l. Banm definisyon l mwen te di w sa deja wi se ou k ap goumen wi m pa t konnen l banm definisyon l. Ok. M te di w sa deja ou pa ka ap mete m labatwa m di w m pa t konnen l ban mwen. Bedjine fèt, Bedjine gen tout tan sa ap mennen. Ou di Konbyen tan? Konbyen tan? Tande byen, tande byen, kite m pale non zo. Ou di Rutshelle, depi l lage yon bagay la, bagay li se si l bay li pa sot la wi. Mwen menm se definisyon pou sa paske moun sa yo ban m love sou stage deja. M ka Non, e pou kesyon de love, retire love la, retire l. Pa ba yo love paske yo ba w love. Ba yo love paske se yon atis ki ap travay, ki fè bagay ki pozitif, k ap fight. Se sa, pa yon love. Ok. Non, tout moun konnen, moun sa yo pase de prezantasyon, nou konn sa deja. Wi. E sa, e sa, e la m vle vin avè w la wi. Pran Bedjine sèlman pa pran kòmsi ou di Bedjine Kadilak. Ann pran Bedjine mete l kanmenm. Non, son duo li ye, m ap toujou di Bedjine Kadilak. Ok. Klè. Paske m pral fè yon konparezon avè w pou l ka klè. Non, men non, men w pa ka retire Kadilak, se Bedjine Kadilak, son duo li ye. Klè. M pa, sa ou p ap ka retire l. M pa ka retire l. Non. Non. M ap fè yon konparezon fanm a fanm avè w pou m pa nan fanm a fanm, Bedjine Kadilak. Son duo li ye. Ou pa vle konprann sak chouchou a. Kolangyèt mesye. Ou pa vle dakò. Ou pa vle konprann pou sak chouchou a. Mezanmi! Ou pa ka di m ap pou m retire Kadilak bon son duo li ye. Ok, ok, ann retire Bedjine. Paske bay Bedjine nan pral fè twòp zen, ann retire Bedjine. Ou pa rekonèt Reginald kòm yon chouchou pèp? Depi nan zenglen wi cheri. Ah. Depi nan zenglen. Reginald pa ta Tande, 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 tande. Sa m di la reponn mwen. Li son chouchou pèp wi ou non? Wi, yo te, tande, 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 men tande nou, tande, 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 ou poko ka rive la. Fòm rive. Tande, ou poko ka rive la, ou poko ka rive. Kisa k fè Reginald ou chouchou pèp? Chouchou pèp. P la, kan tande, rep w ap poze. Ou pa konn sa k chouchou a. Ou kolangyèt, poze w. Poze. Non, wè depi wè, wè si w vin nan pafen, w ap bat mwen se ou k konn komès sa. Wè depi w ap vin nan, m ap fout ou gwo zòklò nan tèt ou tande byen m ap fin avè w lepè. Tande, tande. Reginald fè non l nan Zenglen. Zenglen se yon inivèsite l ye. Reginald kite Zenglen, Non an toujou egziste pi wo, pi wo. Paske Zenglen rete Zenglen. Dans tous les pays du monde, on Zenglen rete on Zenglen. Se menm jan avèk Barikad Crew, Fantom soti nan Barikad Crew, Barikad Crew fè Fantom pran nesans. E se menm jan avèk Reginald Cangé tou, Zenglen rete Zenglen. E se pa sèl Reginald, tande, tande, tande. Tande, m pap melanje, m pap melanje. Ou melanje chouchou nèt la. M pap melanje, m pa nan melanje avè w. Ou genlè pa konn sa chouchou a toujou. Tout fanatik Reginald Cangé yo se fanatik Zenglen yo ye. Woy, misye genlè poko ka. Obama mix, Obama mix. Tout fanatik Reginald Cangé yo se fanatik Zenglen. Peryòd. Men sa m vle fè w konnen, men sa m vle fè w konnen. Èske m mèt pale avè w? Èske m mèt pale avè w? Ou pap dakò. Men sa m vle fè w konnen, men sa m vle fè w konnen. Ou pap dakò, ou pap dakò. Men sa m vle fè w konnen. Men sa k chouchou a. Kite pèp la, mande pèp la pou wè, men sa k chouchou a. Wi. Chouchou a vle di. Wi. Gen nèg ki bon pase Gracia Delva. Gen nèg ki bon pase Reginald Cangé. Ban mwen, ban m youn. Tande, tande sa m ap di w la. Men ou pa ka fè konparezon sa pa bon. Malgre sa, Ou sot site yon nèg la talè a, misye pa yon bon chantè? Kiyès? Li pa ka pase non, pèp pa renmen l. Kiyès? Li pa yon bon chantè? Oh pa fè sa monchè, Wid pase de prezantasyon. Kisa l pase a? Yo kraze Wid. Pèp pa renmen l. Manti. E sak chouchou a? Al monte sou entènèt la al gade. Al monte sou entènèt la al gade. Pèp pa renmen misye zo. Wè, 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 wè se pa pou sèl bagay, banm di w bagay. Wè se pa pou sèl bagay, m te ka kòmanse site non moun. Bon bagay, voice, tout bagay. Tande, tande. Pèp pa renmen misye.